m pa konn sa k ap pase w nan men. Monchè, ou pa gon ide? Bebe, jan m wè m nan, genlè m ap mouri. Pa di bagay konsa non cheri, kòman w ap mouri a? Travay la fè m. On nèg nan travay la, li di konsa se jous lè l mouri pou m tounen nan travay sa ankò. Oubyen mwen m ap mouri anvan l. Depi lè l fin di sa, m pa bon. Enben cheri, ban m di w yon bagay, ou pa bezwen enkyete w. Dèyè mòn gen mòn, sa w konnen an m konnen l tou. Jounen w pa fasil non, e vre? Pa gen moun k ap soti kote yo soti pou yo vin enpeche m viv ansanm avè w. Pa okipe moun cheri, jan sa ye. Non, m ap met pye m, ou konnen se yon fanm djanm ou gen nan men w. Mwen menm pa gen moun k ap vin etire w nan men m. M ap mete pye m deyò. M ap met pye m deyò, pa bezwen enkyete w cheri. Madanm ou bon pou sa. M la pou sa. Kote Angelo? Angelo! Vini, vini rete la ansanm avèk papa w, m ap soti. Voye je sou papa w, kenpòt sa l bezwen. Si l bezwen dlo, kenpòt sa l mande w pou leve pou al pran pou li. Mezanmi, papa janm geri toujou. Papa w poko janm geri pitit mwen, men pa enkyete w. Byento, papa w ap geri. Ou tande sa m di w? M te gon ti soup nan dife a m te fè kite pou li la. Lè w santi li yon ti jan, pran l pote pou li epi pran ti dlo ba li tande. Cheri bwè ti soup la tande. M ap met pye m deyò pou ou. Bwè ti soup la. Chache yon moun ki ka ede m. Ou pa bezwen enkyete w. M ap met pye m deyò pou ou. M pral pran valiz mwen la m met pye m deyò. Mezanmi moun yo men maladi a men maladi a degaje nou m tande apre Bondye se nou m konn jistis Bondye toujou non lè se lèzòm kap fè w fò w chache mete pye w deyò pou w rezoud pwoblèm nan papa li kouche l papa l pa bon menm non degaje w ou plenyen twòp ou plenyen twòp. Enben, kan sa w fè nan kay la, w ap jwenn gerizon wi. Depi l genyen w ap jwenn, si l pa genyen tou w p ap jwenn. E sa m konnen papa kòmanse fè Angelo ale antre anndan pitit mwen antre anndan papa banm sèvis a wi m ap retire sou tèt ou m papa. Ok papa. Madanm, e demen pale, pale sou sa. Ah ok. Di tout sa w gen bezwen. Tout sa w gen bezwen nèt. Ok papa, ok. E, Chika, mesye. Men ni papa. Cheri poze w ap jwenn solisyon. M konnen kanson fè pa manje anyen ki frèt. Kanson fè kanson wòch pa konn nan jwèt a moun. M pa byen, m pa byen. Frè Ti Jan pa gen, men frè Ti Jan pa gen, pi kòman l fè pou te kokoyole? Ti Jan o, o, o. E, wè, gad jan papa pran nwa mal. Kiyès ki la, dyab la? Ey, papa Gregwa frape tèt maladi a wi. Ay gason m! Gen pwoblèm isit wi, men tout menm manm misye. E pou sa m voye rele w, e pou sa m t al chache w. Pou sa m moute mòn, m tèlman mache. E pran, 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 pran boutèy dezagreman m nan. Ayayayayayay fout. Adje, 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 gen pwoblèm wi. Ou konnen papa, si lè sa lòm ou pa bezwen fè nou anyen non. Ou pa bezwen fè anyen non papa. Bon depi se moun ki nan maladi misye tout ap pase. Sa ou vle fè avè yo menm? Ah mwen menm jistis m bezwen. Menm jan ou anvi detwi la mwen map detwi yo tou. M prè pou m leve yo pou m souflete yo papa. Yon gason, rale manm li pou mwen anba. Detwi grèf li. Pou nou refè maladi sa ou bezwen 100 000 dola wi. Woy. Enben papa mwen m pa gen pwoblèm papa. Mwen se mari m bezwen mete deyò papa. Mari m bezwen mete deyò. Kote lajan an ye sa pou m vann m ap vann pou m reyisi mwen menm. Pase m p ap pèdi ka a vre. M p ap pèdi. Epi mwen menm papa w ap travay pou mwen, mwen menm pou m chache jistis m pou mari m. M ap met mari m sou pye, apre sa pou m chache jistis pou li mwen menm. Kite l la, kite l la, gason. Yon lwa pral antre. Yon lwa pral antre. Se madanm ka pèdi. Sa w di la papa? Sa sa vle di? Ka pèdi. Kòman? Se misye pa gen revini pou l ankò. Hein? Bagay grav. Di m papa, kisa w ka fè papa? Konbyen kòb pou m bay papa pou m sove lavi m? Madanm, yo di w ka pèdi, ou rele nou twò ta. Twò ta, ou rele m twò ta. Mezanmi, kòman m rele nou twò ta? M rele nou apèn mesye a malad, m rele nou pou nou vin gade pou nou ka di m ka pèdi. E pa jodi a l malad lè w rele nou. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Nou pa ka fè anyen pou ou. Nou pa ka fè anyen pou ou. N ap oblije ale, n ap retounen. Fò m chache gerizon mari m nan. Si nou pa kapab, nou mèt ale. Jan sa ye la, fò m jwenn solisyon pou mari m nan. Men, nou pa ka nou ale. Ale, ale, nou toujou la, si nou te la, si nou te la, sa pa t ap pase konsa. Mwen konnen n ap jwenn solisyon pou mari m nan. Nou mèt ale, fò m jwenn solisyon pou mari m nan. Cheri, cheri, mezanmi, bebe. Gangan lave men l tankou Pilat nan dosye a. Yo di pa gen espwa, pa gen lavi ankò. Men pandan misye kouche, li sonje ak nonm anlè a ki se Letènèl dèzame. Li di madanm ni, Tanpri, m tande vwa yon sèvant k ap priye, moun k ap chante deyò a k ap preche. Rele yo pou mwen. M ka fè vi m vrèman t ap viv san Jezi, men m pa vle mouri san Jezi. Tanpri, ede m pou m sove nanm mwen. Madanm nan kouri prese prese, l al wè kote frè ak sè levanjil lan t ap pase deyò a pou l mennen yo anndan kay la, vin ede Steph Joseph jwenn yon direksyon pou nanm ni. Venez à moi, je vous donnerai du repos. La sove ou, la sove. Men maladi a wi. La sove ou tou. Ebyen kòm ou tande la parole de Dieu, ou deside ou rele nou, kisa ou deside madam, èske ou deside pou fè maladi a pran Kris kòm sovè pèsonèl li? Bon frè, m pase lopital avèl, ougan vini, tout sa nou fè, anyen pa janm mache. Se li menm ki tande vwa nou la pandan m te fenk gon ougan la, li di bal Jezi, al dèyè nou pou li, m sot dèyè nou pou li, bay Jezi pou mwen. Menm kan gangan ta di ka pèdi, menm kan doktè ta di ka pèdi, men nan Jezi pa gen ka pèdi. Amen, amen. O non de Jezi ke nou pral priye e m espere ke maladi a pral kanpe o non de Jezi. Amen. Moun ki mete w an Jezi, yon konfyans ki san mezi, yo kapab pa janm tonbe, delivrans yo asire. Seigneur éternel notre Dieu, ou menm ki tout-puissant, ou menm ki Alpha et Omega, ou menm ki réparateur des brèches, nan minit sa, kòm yo fè tout pakou avè l, doktè refize, lòm refize, yo pa kapab fè anyen avè l. Men Senyè ou menm ki gen tout pwisans, nou rekòmande Senyè. Kounya Senyè. Kounya Senyè. Nou rele w nan moman sa Senyè paske w se Bondye fidèl. Men ou menm ki Alfa e Omega. Se ou menm ki Senyè dè Senyè. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Leve o non de Jezi. Leve o non de Jezi. O non de Jezi. Mèsi Senyè. Alelouya. Alelouya. Mèsi Jezi. Alelouya. Mèsi Senyè. Alelouya. Sois éternel. Sois éternel. Sois éternel. Sois éternel. Eskize m. An se nou menm tankou k ap retire 100 000 dola nan bouch mwen. E nou menm sa? Mwen se sèvant Bondye mwen ye. Pa gen moun pa kab pè moun. Nou pa gen moun nou pè. Tonnè boule m ap fè nou kite frekan. Bon, m ap al fout ranvwaye dyab la nan mouda nou. O non de Jezi! O non de Jezi! O non de Jezi! Bloke yo! O non de Jezi! Bloke yo! Kòm yo pa pran nan maji, rale zam ou tire yo! Tire tenten. O non de Jezi! O non de Jezi! Tonbe! O non de Jezi! Ah wi, devan pouvwa Bondye pa gen ti fòs ki ka reziste. Gangan pete kouri, tonbe leve, paske yo t al eseye twonke kòn yo anfas sèvitè ak sèvant Bondye. Ou menm k ap sèvi Bondye, pa kite yon pye w deyò, yon pye w anndan. Mete tout ou menm nan Bondye, fè l konfyans, w ap wè kòman l ap aji.